Bonswa, sè Antwanèt. Nou nan gran peyi, nou pa nan ève lanbi avèk fab ankò. E si w byen li, ou ap wè sou boutèy fab la yo di w ou pa menm dwe respire l, alevwa pou ta manje l. So, ann fè yon bagay andeyò de sa n te konnen. Gade videyo an, m te vle pataje kèlke mo ansanm avèk nou. M vle remonte moral yon moun. E mwen vle di w, kèlkeswa kote w ye, wi, li posib. Sa w ap tann nan, li posib avèk Bondye. Li gen dwa pa kounya, men li posib. Anpil nan nou, nou gen defo, nou vize sa k sou sa nou wè ak zye nou, men Bondye li menm, nan kapasite l, li vize kè e li vize nanm. So sa vle di anpil nan nou pafwa nou konn rive nan lavi, oubyen nou diplome anvan yon moun, nou gon kay anvan yon moun, nou gon machin anvan yon moun, nou otomatikman panse ke moun ki pa fè menm achivman ansanm avè w lan, moun nan nul. E pa vre ditou non. Rive an premye pa vle di ou byen rive non. Sa fè m di yon moun pito w mize nan wout, men ou pote bon nouvèl. Pa konpare w ak pèsòn. Pa analize pèsòn. Pa anvye pèsòn non plis. E pa al eseye detounen pèsòn. Pou lè jou pa w la rive, pou w ka gen kè pou temwanye.